menm menm, dat ou dwe m, ou pa konnen pou ban m kòb mwen? Oh, ban m di w, bon sa k pase? Kòman sa k pase a? Oh. Ki bagay w ap di m la menm? Pa gen pwoblèm, m ap peye w. Epi w ap peye m kounya? Men, fò misyon m fin akonpli. Kòman ki misyon sa w ap vin di m nan la? Ou poko fin peye pou w ap pale de misyon fin akonpli. Depi misyon m fin akonpli, m ap peye w. Si w wè sa w ap peye m wi bòs. Sa w ap fè a misyon? Kòman sa m ap fè a misyon? De ki misyon w ap pale m la? E de kòb mwen m ap pale w, men w pale m de misyon. Ou toujou ap di m m ap touche, m ap touche, men w pa janm peye m. Ou peye m menn. Konbyen? Oh, m pa misye li dwe m pou misye ban m kòb mwen l pa vle. Kòman sa? Kòman li dwe? Li dwe m, misye gen 250 dola pou mwen l pa vle peye m. Oh, oh, m pral fè misye peye w mwen. Men fò l peye m, men li dwe m li pa vle peye m. Li rapid wi frè, gade ban m di w. Ou wè m pap nan plenyen avè w frè. Ou wè ou dwe madanm mwen frè, peye peye l byen rapid, byen rapid. So, ban m di w baby, nan ki sa w te ye a misye? Kòman w fè, kòman w fè gade, gade misye pou w wè men, yon ti malere tankou misye men. Kòman w fè, kòman w fè misye dwe w men? Hein? Kòman? Wi. Ou te ba l ponya? Non, m pa t ba l ponya. Ou te nan sòl a misye? Non, m pa t nan sòl avè l non. On ti malere konsa men, gad misye men, yo, chet dò, wè. Oh oh, kòman w fè misye dwe w la menm? Se yon plimen m te bay misye pou 500 dola, an lage l banm, li banm 250, li rete rès la pou mwen, li poko ban mwen. Misye te tèlman gen bann, m pa t ka sipòte ankò, m te di misye kenbe. Lè misye ankò, m te di bon men, ou pral pran kilòt la avè m. Jesus is Lord.